Fanatik foutbòl mwen yo, Lunin ki se yon ewo, ki se chouchou gadyen ekip Real de Madrid la, Andriy Lunin, misye fèt le 11 fevriye 1999 an Ikrèn, medam e mesye. Aktyèlman la, misye genyen 25 an. Lunin vini anndan ekip Real de Madrid la an 2018 kòm twazyèm gadyen, medam e mesye. Men, Lunin pase anpil mizè. Dirijan Real yo pa t kwè nan misye ditou. Yo pran l kòm twazyèm gadyen. Paske nou konnen medam e mesye, fòk ke yon ekip li menm li gen twazyèm gadyen, si tout fwa ke gen de chanpyona ke y ap jwe, enben se gadyen an yo kapab mete anba kan. Se sa k fè ke Lunin te vini kòm twazyèm gadyen anndan ekip Real la. Men, misye te toujou ret la. Enben, Real te vin chwazi prete misye ansanm avèk ekip Leganés la, men misye ale. Lè misye retounen anndan Real ankò, enben Real li menm li prete misye avèk ekip Real Valladolid la. Men, misye ale. Misye vin retounen nan Real, enben Real ankò reprete misye avèk Real Oviedo. Misye ale, yo prèske fin prete misye avèk tout ti ekip yo nèt. Lè misye retounen anndan Real, misye al travay di, li travay. Nou konnen ke Real te rive nan yon moman la kote Thibaut Courtois li menm li te blese. Tèlman ke dirijan Real yo pa t fè misye konfyans, fanatik mwen yo, nou wè ke yo al prete Kepa Arrizabalaga, ki se dezyèm gadyen kote l te ye a, Kepa pa t menm jwe menm. Tèlman yo pa t fè Lunin konfyans. Men, misye te still toujou rete la. Lunin se yon egzanp pou tout moun k ap viv. Depi ke w ap viv, depi gen espwa se kontinye travay yon jou ke w ap atenn sa ke w ap atenn la. E menm sezon sa ke Lunin a kòmanse jwe, enben li toujou jwe kòm twazyèm gadyen. Ebyen fanatik mwen yo, si ke Real Madrid li menm li kapab bat ekip Manchester City a, se gras avèk Lunin ki te anba kan. Li se yon ewo, kounya la li se yon chouchou. Enben Lunin fè konnen ke li santi li ere, li santi li alèz lefèt ke li ap defann ekip li, li arive mete ekip li nan nivo ke li te swete ekip la ye. Enben, Lunin kounya la li se chouchou Real, li se ewo, e mwen menm yè nan match Real de Madrid la, misye fè 8 arè ki pèmèt ekip Real de Madrid la li menm li pa elimine. N ap wè ke lè ekip Manchester City a li menm li jwenn kònè yo, lè ke nèg yo santre, w ap wè ke swa ke yo fè tèt oubyen ke yo bote kònè a dirèk. Lè sa ke w ap wè ke Lunin li menm li retire anpil balon, men se sa k pèmèt ekip Real la li menm li kalifye sou ekip City a. Enben, lè ke l rive nan seyans de tir au but, enben Lunin ankò li retire balon pou jwè City yo. Enben, fanatik yo, Lunin se yon egzanp pou tout moun nèt k ap viv. Depi ke ou kwè nan yon bagay, menm lè ke w ap pase mizè, pèsevere. Enben, kounya la, si Lunin li menm li te fè kòlè, li kite ekip Real la, li te ale nan yon lòt ekip, enben, jounen jodi a, li pa t ap janm ka yon ewo. Enben, si ke n ap pale de youn nan meyè gadyen ki genyen nan moman ke n ap pale a la, enben, nou kapab pran Lunin nan kòm meyè gadyen ki genyen nan moman an, paske li fè valè l. L ap jwe anndan Real de Madrid, li pwouve sa ke l kapab fè, enben fanatik mwen yo, se la ke n ap mete fen, randevou pou yon lòt videyo.